Sa k ap fèt tout moun? Mwen espere ke nou tout anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen kontan anpil pou m retwouve nou nan yon lòt bèl videyo. Jan w tande m di w la, jodi a mwen pote yon bèl videyo pou nou menm. Jodi a nou nan videyo sa nou pral pale de yon enfeksyon ki vrèman frekante lakay medam yo ki se mikoz enfeksyon. Nan lang blan, sa nou rele yeast infection nan. Ebyen jodi a mwen pote yon remèd natirèl ki vrèman efikas, ki pral ede kò a batay kont bakteri a sa yo, sa nou rele bakteri a. Ebyen, m ap mande w pou swiv videyo a jiska lafen pou kapab jwenn solisyon ansanm avèk enfeksyon sa. Pa bliye, enfeksyon sa jan m di nou an, li trè frekante lakay fi yo, se yon enfeksyon kenenpòt ti pridans ou fè, ou kapab genyen l. W ap gade la sou tab mwen an, w ap wè mwen genyen lay. Nou konnen lay se yon antibyotik. Ok? W ap wè mwen genyen jenjanm, mwen genyen safran, mwen genyen sitwon, epi mwen genyen 2 baton kanèl, mwen gen yon zoranj sou tab mwen an. Se tout engredyan sa yo w ap genyen bezwen pou kapab ede kò w a batay kont bakteri ki koz kò w toujou genyen move sant lan. Lòt bagay pou evite ankò, tankou evite manje manje blan yo fè nan lari yo, tankou fast food yo, McDonald's, KFC, yon pakèt lòt ankò. Manje sa yo lè ke ou mete yo nan kò w souvan, li vin fè kò w genyen move sant. Ok, li fè kò a genyen move sant. Li toujou bon tankou lè ou fè ti manje ou lakay ou, ou manje, li bon anpil anpil. Ebyen jodi a, remèd sa, kisa li pral fè? Li pral netwaye sistèm ou, li pral ede kò a batay kont tout move bakteri sa yo ki koz kò a genyen move sant lan. Tout engredyan sa yo mwen itilize a, yo bon anpil. Si toutfwa kò a toujou genyen move sant jan m di w la, ou fè te sa, mwen garanti w, w ap vin santi bon ankò. Lè ou retire yon chemizèt sou ou menm oubyen lè ke ou retire yon kilòt sou ou menm, sant lan pa twò bon. Ebyen, jodi a mwen pote solisyon an pou ou menm, li pral ede w anpil. Lòt pridans ou kapab fè tou, tankou evite pran sik. Si toutfwa ou remake ou gen enfeksyon sa yo lakay ou, evite pran sik, paske sik la li menm kisa li fè, li grandi bakteri a. Lè ke w ap pran remèd, menm ou gen dwa di se remèd doktè a ki pa bon, epoutan sik la li menm se li k ap nouri bakteri a ki fè ou pa janm ka jwenn solisyon. W ap gade la, mwen mete remèd mwen bouyi pou 10 bon minit. Ok, pou l ka byen bouyi, pou koulè a chanje, pou kapab jwenn tout benefis ke ou bezwen pou kapab flòche tout move bakteri ki nan kò w ki lakoz kò w genyen move sant, oubyen lè w retire ti kilòt la, ou konprann, epi sant la pa twò agreyab. Ebyen, mwen koule remèd mwen, li vrèman bon, mwen garanti nou, nou mèt al fè l, epi n a retounen anba videyo a pou nou vin pataje rezilta ke nou jwenn nan, nan remèd sa. E jan w ap gade la, te m li menm li prè. Mwen ajoute yon ti ji zoranj. Rezon ki fè m ajoute ji zoranj lan, non sèlman pou vitamin C, men mwen ajoute l osi pou diminye gou lay la, paske gen moun ki pa tolere lay la twòp. Mwen menm, m pa gen pwoblèm non pou li menm. M konnen gen moun k ap mande m ki zoranj mwen itilize. Mwen itilize zoranj dous. Ok, se zoranj dous w ap gen bezwen pou kapab fè remèd la. Pa bliye, w ap pran remèd sa a yon fwa ou yon fwa. Lè w leve maten, ou pran l avan w manje. W ap fè l pou yon semèn. Apre sa, m ap tann ou anba videyo sa a pou vin di m mèsi. Pa bliye abòne, pataje. Se te zanmi w Vanessa. N ap wè ankò nan yon lòt ti videyo. Bye! E lè m fè te a tou, se pa, m pa jis fè yo epi m kite yo san m pa bwè yo tou non mwen menm. Mwen bwè te yo tou wi. Mwen toujou pran ti te m. Lè maten lè m leve, mwen toujou pran ti te m pou netwaye sistèm kò m pou m toujou rete byen bèl e byen anfòm. E trè byento, jan m ap montre w cheve yo la, pa ri tèt la paske m poko penyen. M ap pote yon bon videyo cheve pou nou menm pou cheve nou kapab grandi. Bye!